jan lòt yo ap fè a, di yo fè revelasyon non. Wi, m fè revelasyon, men se bagay ki te ekri deja nan amou Bondye, nan gras li, nan mizèrikòd li, pami tout fi ki sou latè, li deside chwazi m, epi l voye m, li raple m yo, li voye m al wè kote yo ye nan Bib la, epi l di m yo pral fèt. Ebyen, m ap fè tout moun konnen lanmò Jovenel se l'arrivée de Jésus-Christ. Bondye konn bezwen delivre yon peyi, se yon moun ke pou l mete an sakrifis pou l kapab delivre peyi an, delivre yon pèp. Nou pa t wè pou l delivre pèp jwif la, pèp Izrayèl la, nou pa t wè se Jezi ke li te oblije fè sot nan syèl la, ki te fòtini, epi pou vin mouri pou limanite, li te oblije mouri. Paske si Jezi pa t mouri, mwen m pa t ap jwenn padon jodi a, ou menm ou pa t ap jwenn padon jodi a, lèzòt pa t ap jwenn padon jodi a. Jezi Kris te oblije mouri. Enben, se menm jan an, Jezi sa a ki te mouri an pou limanite, se li ki pral retounen, se li ki rive a. Enben, se pou pèp sa a l rive espesyalman. Wi, se pou tout latè, men se la ka pral sant lemonn, se Ayiti. Ayiti pral premye peyi di mond. Ayiti pral grand pwisans. Etazini deja pèdi pwisans li. Se Ayiti k pral pran, se Jezi k rive. Mwen tande anpil moun ap pale o Jovenel, prezidan Jovenel Moïse pral jwenn jistis. Avèk kiyès ta pral goumen pou jistis sa? Ak Dye? E ke se Dye k planifye yon bagay? Mwen gen pou m li yon pasaj pou ou pou m ba w kote pwofesi pou lanmò Jovenel la ekri. Li pa make non, li pa make non Jovenel non. Li make non chèf peyi Izrayèl la. Nou se desandan Izrayèl, nou menm Ayisyen. Nou pa soti an Afrik vre, yo di nou soti an Afrik men non, nou soti a Jerizalèm, an Oryan. Nou pase pa Afrik pou nou vin tonbe Ayiti, men nou pa dirèkteman desandan afriken. Nou se desandan Izrayèl. M ap gen pou m li yon pasaj pou nou kote ke pwofesi pou lanmò Jovenel lan te fin planifye, l ekri nan Bib lan, epi Bondye jis chwazi yon Ayisyen epi li itilize l sou li. Vle pa vle, wè pa wè, fòk Jovenel te mouri, e se Dye menm ki andisi kè l menm jan ak Farawon, menm jan l te andisi kè Farawon an. Se li menm menm ki fè sa pou ke pwofesi an kapab akonpli. Paske mwen se yon misyonè ke m ye, Dye voye m kot otorite leta yo depi sou Mateli, li fè m ekri tout, e ni Mateli, ni prezidan, ni premye minis, jiska Jovenel. E se Jovenel, prezidan Jovenel Moïse, ke Bondye fè m al kote plis, ekri plis lèt, ale nan Nòdès, nan Nòdwès, nan Nò, e nan Lwès la, Pèleren 5 la, kay li antre nan palè 18 fwa. Ebyen, li pa reponn, Bondye ki volonte li andisi kè l, tout voye Bondye voye l, voye kote li pa janm tande, atèl pwen youn nan fwa, nan 18 fwa yo, gen yon fwa, mwen te rankontre l, epi li te leve epòl li pa t di m anyen. Ebyen, Bondye li menm ki se pi gwo ponyèt, chèf dè chèf, wa dè wa, senyè dè senyè, Dye dè dye, limyè dè limyè, ebyen li montre se li k pi gwo ponyèt, aprè li pa gen gwo ponyèt ankò, l aji. Kounyeya, mwen tande difamasyon, y ap chache jistis pou prezidan Jovenel. Bon, nou pa gen jistis pou tèt nou, nou menm Ayisyen. Kiyès ki ka bay jistis ann Ayiti si se pa Letènèl? Ki jistis nou ka chache la? Bon, nou se dè mantè, tout tan n ap bay manti. Bib lan di nan Jan 8:44, tout moun k ap bay manti se pitit dyab la yo ye. Apokalips 21 vèsè 8 di tout moun k ap bay manti se nan lanfè yo prale. Nou menm se nan manti nèt nou viv, kote nou pral jwenn jistis la? Epi a ki moun nou pral goumen pou n jwenn jistis la avèk Bondye? E se Bondye ki fè tout sa l fè a? Ebyen, mwen pral pale avèk 3 jounalis yo. 3 jounalis yo ki fè difamasyon sou mwen yo, m pral pale avèk yo. Premye sa m ap pale se youn ki Kanada, mwen t ap gade l. Li, pandan l ap pale zafè l, politik li, epi m tande l di konsa, fanm sa a, madanm sa a, ki pran pòz moun foul la, ki te vini di prezidan Jovenel pral mouri a, yo ta sipoze arete l. Paske se konfime ke li se moun bon jan moun madan kòk e ke li te gen konfyolo a madan kòk. M ap pale avè w jounalis lan. M ap pale avè w! Mwen rele Marie Sony Laura Senatus. Mwen soti di kote de Belladère. Belladère se la a. 70 dola pou peye pou al la. Pou al la bò fwontyè Elias Pina. E la m soti, se la m ap viv nan yon ti lokalite ki rele Kwafè. Se la m ap viv. Moun ou di ki rele Madan Kòk la, li moun jis Sen Rafayèl. Vèsè premye an di, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Se pa pòv mwen ta pòv non, Bondye vle l konsa paske m pa moun ki pou pòv. M sot nan fanmi pòv, se vre. Men yo pa rete pòv. Manman m se Ozetazini l ap viv. Papa m la a, l ap viv Bèladè, men li konn arive pati al Ozetazini, l te gen viza. Manman m fè 6 pitit, 3 fi, 3 gason. 2 gason mouri, youn mouri tou piti, li fèt dèyè m a laj de 2 zan 8 mwa, gen youn ki mouri an 2018 la, 47 an, premye an. Rete nou 4 ki se nou 3 fi, 2 fi yo tou 2 se 2 enfimyè yo ye, youn Kanada, youn Etazini. Lòt gason an ki rete a li Etazini, mwen sèl ki Ayiti. Ou wè m pa ta ka pòv, m pa ta ka pòv, men Dye mande m pou m konsa. M aksepte abandone fanmi, manman, papa, frè, sè, e menm prèske mari pou m kapab sèvi Bondye. Jounalis la, ou pa ka di konsa ke mwen gen konfyolo avèk yon madanm ki rele madan Kòk. Jezi pral jije w, Jezi pral vanje avèk ou pou sa w di a, ou mèt prepare w pou le grand jour du jugement, pou fi sa ke w fè manti sa sou li a. An palan de jounalis ki Kanada, jounalis ki Kanada, ki te ap pale, m pa vrèman konn non l, li gen yon koulè klè. Mwen se yon anvwaye de Dye. Tout sa w di yo se pa sou mwen w di l, se sou Bondye w di l. Bondye pral sèvi avè w. 1, w ap pral rive yon moman ou p ap ka kenbe mikwo ankò. Ou p ap ka pale sou pitit Bondye ankò. E sa w pa vle tande a, se li w ap wè, w ap gen pou mouri tou. Paske ou pa gen dwa fè manti sou pitit Bondye kounye a la kote ke mwen menm mwen lage tout mwen menm bay Bondye. Depi 18 janvye 2010, mwen ki vin, mwen pè, mwen pè, mwen fwaye materyèl mwen kraze pou m ka obeyi ak Bondye. M pa gen kay, s on ti bout pyès kay, de ti bout pyès kay, manman m ki ede mari m peye l. Kounye a pou ap di konsa ke mwen menm mwen nan konfyolo avèk moun ki rich, moun ki t ap fè lajan, moun k ap pran plezi yo, moun satanik, mwen pa melanje a moun satanik. M pa melanje a moun k ap adore dyab, k ap adore imaj taye, k ap adore zidòl. M pa melanje a sa yo..